Salitasyon chak grenn frè m ak sè m, vodouyizan, sèvitè lwa manbo ougan, ki pral gade videyo sa. Limen yon balèn pou voye limyè pou bitasyon w, se sekirite, se lanmou, se lapè, se jistis, se lajwa, pwosperite, bonè. Enèji pozitif w ap rale sou ou. Limen yon balèn pou adrese w avèk yon lwa nan bitasyon w ou konnen ke ki ka pote w sekou oubyen ki ka ba w yon bèl kay. Kijan lwa pral ba w kay la? Se travay l ap fè w travay. Se yon moun l ap mete sou wout ou pou ede w. Se gade ou gen dwa gade ou t ap vann dlo a epi ou vin gen yon bwouèt. Bwouèt la ap grandi ou vin gen yon iglou. Iglou ap grandi, ou vin gen yon magazen. Gen anpil nan nou ki konnen limen balèn ka pèmèt ou rich. Wi, li p ap pèmèt ou rich nan pòch ou, men nan lespri ou, nan lapè ou, nan kè kontan ou, w ap rich nan konesans ou. Limen yon balèn pou w adrese w avèk tout lwa, tout espri ki andedan bitasyon e pou voye limyè pou sila nan bitasyon sa yo ki travèse a, se yon jès ki vle di yon pakèt bagay. Gen de moun de nos jours ki nan entènèt la, yo p ap di w sa. Gen de pafwa ou santi w tris, ou santi w pou kò w, ou chache yon balèn blan konsa. Ou trase balèn ou sou demand ou, sou non bitasyon bò manman w, bò papa w, nesans ou, demanbre yo. Ou trase sou non sa ki tonbe yo tou. Ou mande yo fòs pandan w ap trase balèn nan. Ou limen balèn nan, ou chita. W ap di koze w. Epi, pale avèk lanati. Lanati pa bliye w. Lanati konnen w se pitit li. Lanati ki mete w sou tè sa, li konn ki lè w ap kite tè sa tou. Tout sa ki pwal fèt, lanati konnen l. Tout sa ou pral ye, li konnen l. Tout sa w p ap ye tou, li konnen l. Pa gen moun ki ka pran bonè w, pa gen moun ki ka pran chans ou, san ke w pa yon moun ki dezobeyi avèk bitasyon w. Si w dezobeyi w nan tout sòs ou, tout kote, tout moun se zanmi w, tout gason se mari w, tout fanm se madanm ou, chans ou ap toujou la, se pa paske yo pran l, men li vin pa itil ou anyen. Li vin pa pozitif ankò. Lè w wè moun nan di w l al kay ougan, kay manbo, pou chans li ki pa mache, chans ou la. Li vin fèb, li pa ka itil ou anyen. Men yon moun ki gen yon mari oubyen yon pitit, oubyen yon madanm ki la, ki pa la, menm si w t ap plenn lannwit pou l leve w, pou l mande w kisa w genyen, se kòmsi w pa t genyen l, pito w t ap viv pou kò w. Se menm jan yon moun ki gen enèji lakay li epi enèji a p ap travay. Toujou limen yon balèn pou n mande limyè sou wout nou, pou n mande pwoteksyon e pou n mande sante, enèji pozitif. Depi w nan limyè, tout fènwa ap pase lwen w. Depi w nan limyè, tout bon moun ap sou wout ou. Tout bon travay, tout bon biznis, tout bon relasyon ap sou wout ou. Sèvi lwa pa t janm la pou te, lwa yo pa la pou fè nou rich. Sa fè w ap wè twa ka manbo ougan jounen jodi a pran entènèt la, y ap mande, y ap kase kou moun. Poukisa? Paske lè w se ginen, ginen m konnen an, li pa la pou l fè w rich avèk lajan, men li la pou l fè w rich avèk pisans, enèji pozitif. Li la pou l fè w rich avèk lasante, full sekirite. Yon vrè sèvitè lwa, yon vrè ougan manbo, pa ka rich. Paske jan de moun sa yo, si yo son bon chwazi, pa gen anyen k ap nan men yo, se pou yo pataje bay moun. Jounen jodi a, gen moun ki p ap konprann sa m ap pale a, paske lè yo gen, se pitit yo a madanm yo sèlman oubyen mari yo, yo pataje l bay. E si w se yon manbo ougan, manje lakay ou, lajan nan pòch ou pa ta sipoze ap sove sèl pitit ki te soti nan kòd, nan matris ou, nan kòd lonbrit ou, non. Donk, moun ki t ap gade videyo sa yo, videyo sa m ap fè a, mwen deklare sou lavi w.